Donk, m vrèman pa ka konprann ou. Ok, m vrèman pa ka konprann ou. Cette histoire de m w ap skandalize, w ap prente Fresh, pa gen moun ki pa konn Fresh la. E si m te vòlè, si m te gang, se pa nan istwa car wash m ta pral debite. Ou wè lè yon moun vòlè, lè yon moun gen mès, depi a la baz w ap wè sa. Depi a la baz. E pou istwa Kanapevè, w ap wè nou menm nou se de rebèl, m ap raple w sa. W ap wè se de moun yo ki al lekòl, se de moun yo ki aprann travay, ki gen karaktè nan istwa zòn nan. Ok, w ap wè nan tout bagay k ap pase la, ou pa jwenn yon nèg Kanapevè nan gang sa yo. Ou pa jwenn yon nèg Kanapevè nan istwa sa yo. M pa konn kote w sòti a bagay ou a. Antouka, sa w ap eseye fè a p ap ka pase. Tande, zanmi m. Tande, m pa konn kote w jwenn avè l. Antouka, pliye l, fout li nan pòch ou. Ou tande m? Paske pa gen yon moun la ki ret ki abitan Kanapevè. M kwè nou tout gen menm dwa, nou tout gen menm responsablite. Ok, m pa kwè se te papa w oubyen manman w ki te siyen papye Kanapevè a ba w, l di w sa a se pwopriyete prive w. Menm dwa w gen an, m gen menm dwa a tou. Ok, cette histoire de jan w ap eseye, m pa pran nan matrakaj sa yo. Tande zanmi m, tande frè m, ou bezwen resezi w, ou bezwen al reflechi. E deja si w te reflechi byen tou, ou t ap premye sa w t ap fè se nan telefòn ou t ap rele m. Fresh, sa k ap fèt? Men tèl bagay fè tèl jan. Menm jan m konn fonksyone avè w. Ey, tande non. E Tchourit, oubyen, e Samuel, tande, men tèl bagay fè tèl jan. E pa konsa w t ap reyaji. Monte nivo w. Oke? Ou bezwen monte nivo w. E sa w ap eseye fè a, l p ap ka pase. Tande zanmi m. Pa gen yon moun la k ap vin pran sa a nan men w. Oke? Si m te vòlè oubyen si m te nan gang, m pa kwè depi lè mwen menm m ap eseye fè istwa car wash mwen. Ok, jan moun te konn ap eseye stigmatize. Polisye a di misye, monchè gade, wè manifestasyon 16 avril la, depi w rive devan Villa d'accueil sèlman menm ak foul la, mwen menm ak ekip mwen n ap fè lòt travay ke n ki sipoze fè sou beton an, yon fason pou nèg yo ka delokalize pil lapolis ke yo pral deplwaye nan Kòtòf ou sou wout Boudon an, nou pral bay pwoblèm lòt kote pou ke yo ka voye polis lòt kote sa yo. Epi ou menm, pou fè sa w ap fè a nan KPT a, pou boule Primati, boule Vila Dakèy, Baz, eksetera. N ap leve yon zap menni sou wout Frè, n ap leve yon zap menni sou wout Ayewopò, n ap ouvè yon zap menni sou Channmas, n ap ouvè yon kil zap menni plizyè kote, yon fason pou yo ka delokalize lapolis la, pou yo ka debleye Boudon an pou ou, pou w fè sa w ap fè a. Men kisa plan an te ye. M pa ka nan bann manti. Mwen menm nan telefòn nan m ap tande misye di òke, òke, òke. Epi efektivman brother, de twa jou apre, misye tande m tande misye nan Roody Sanon, misye fè nenpòt inèdtan ap jakase nan Roody Sanon. Lè misye fin, epi gon kote Roody Sanon klèman di, men poukisa w pa anile manifestasyon an? Konsa l di sa. Epi chose dite, chose faite. 16 avril manifestasyon anile, misye vann tout bagay bay Pierre Espérance avèk Roody Sanon. 35 milyon goud debloke sòti nan ministè enteryè, 15 milyon al, 15 milyon, misye pran 15 milyon li bay ti Pierre Espérance a Roody Sanon, paske nèg sa yo se de apatrid yo ye, nèg sa yo pa konn afè peyi, nèg se kòb yo konnen. Paske dayè fòk peyi a nan pwoblèm pou yo fè lajan, se konsa yo fè kòb, fòk gen pwoblèm. Donk 15 milyon goud al jwenn nèg sa yo, misye kenbe 20 milyon li menm. Mwen konnen misye jere kèk nèg ki nan do l, ok, m sorry, m pa ka bay non paske dayè gen youn ladan yo se bon nèg pa m. Nèg pa m nan di m wi, li jwenn kawòt, kawòt vin jwenn. M ap tou sezi okazyon sa pou m di Barbecue yon ti bagay. Mwen gen moun ki di m pa pale avè w, m ap pale avè w cheri. M abitye pale avè w, men se yon sèl fwa wi. M abitye pale avè w. Mwen te fè prè de 30 minit ou 45, m pa konnen, ou mèt lage l pou m ka tande sa m te di yo. M vle w lage l cheri, pou m tande sa m te di yo. Paske tout sa m pale avè w, popilasyon an konnen l deja. Tout sa m di avè w, Dimitri la, popilasyon an konnen l deja. Mwen se yon nèg ki onèt e entèg. Men nanpèch, lè m ap pale la, gen jounalis k ap tande m. Gen ti bagay m pale avè w Dimitri, m p ap pale la moun. Mwen gen tout sa, m gen sekrè, m gen diskresyon pwofesyonèl. Se pa yon bagay ki ka deranje m nan okenn sans. Pou amelyorasyon. Wi, gon ti bagay tou piti wi, men sa n bezwen e pa sa. Sa n bezwen an e pa sa. Leta, ou gon semèn ankò pou reflechi. Paske mwen menm m pral chanje bagay yo. Epi Leta, ou dwe m ou pa peye m. Leta nou mande w minisyon pou n batay. Leta nou mande w zam pou n batay. Leta kòman w pa fè sa menm mwen menm. Dayè m son nèg ki pa pran pèsonn men pèp a. Mwen deje menm pou bandi yo menm pou leta. Mwen danje menm pou bandi, menm pou leta. M pa bezwen di nou pou ki zòn. Fresh mwen mawon wi. Fresh ale nèt frè m cheri, ale nèt. Konplo t ap mennen avèk Dimitri Herard la, nou janbe l. Nou se gran timoun. Tonton. Se sa k bèl lakay mwen. M t ap gen kouraj Dimitri Herard pou m di m gen 7, 8, 9, 10 machin. Men kote m jwenn li. M t ap gen kouraj pou m di yo ban m konbyen blende, wi m t ap di l. Yo ban m konbyen milyon de goud, wi m t ap di l. Paske m pa ret avè nou. M pa nan bandi avè nou. M pa nan bandi ak pèsonn moun. Nou menm anpil nan nou se vòlè n ap vòlè pou gen lajan, n ap kase moun kou moun, fè kidnaping. M pa nan bagay konsa avè nou. M pa ladann avè nou. Mwen gon ti video nou pral sòti pou n di pèp la vire do ban mwen, mete nan defi sòti. Nou wè chak lè n ap pale, m rete konfyan. M gon pèp ki solidè avè m. Ayiti tout antye solidè avè m. Paske m ap mennen yon batay ki jis e nòb. Men m pwòp. Si m ta trayi popilasyon an, si m ta trayi militè yo ki mouri yo, si m ta trayi brigadye yo ki mouri yo, m t ap mechan anpil. Si m ta pran kòb pou mouvman sa m ta fè l, m t ap mechan anpil. M ta lage tèt mwen nan lanmè pou sanwont. Mwen di n sa mesye, m pa gen langaj politisyen, m gen langaj Samuel, m gen langaj sòlda, m gen langaj danti. Se ladann mwen kwè. An pasan, depi yè m konnen n t ap vini, mwen m pa vini mesye. Li prepare pou jodi a. Dimitri m ap pale avè w wi. Frech! M ap pale avè w la dirèkteman. Nou te randevou jodi a, nou fè madanm nou ale, pa vre? Pitit ou ale, pa vre? Pa gen pwoblèm. Jodi a 18 m ap tann wi. M ap tann. On sèl bagay k ap fè m mal, manman pitit, papa pitit, moun k ap viv nan vilaj, moun k ap viv Gran Ravin, moun k ap viv Matisan, moun k ap viv Kafou, Kwadèboukè, mesye ban m di nou bagay, mesye dam anfen. Mwen konnen yo konte nou anpil, nou gen zam sou tèt nou. Pou si n pa vle libere pitit nou yo, vin nan batay pou ti mesye a sapat sa yo. Men nou wè moun nan dezyèm nan la, ti rès k ap fè rezistans lan, moute Petyonvil, Pekyvil, Jirado, Dèlma 30, Dèlma 32, Kriswa, Nazon, Dèlma 95, ou wè ti rès sa yo mesye? Ban m di nou byen, manman, papa pitit moun sa yo, nou pral kriye anpil. M pa konn sa nou pral fè. Men prepare sèkèy nou. Depi ti mesye sa yo, depi ti mesye dam sa yo pèdi de twa santye yo moute kanapevè. Yo moute pako, debwòs, kano, baryè a jou. Ou wè m y ap mouri. Bandi yo, nou mèt kwè wi mesye. Raple nou m di nou sa wi. Mwen konnen n ap fè pakèt konplo. Mwen konnen n ap fè pakèt konplo. Men kwè m, afè kanapevè ap tonbe a e nan rèv nou. Konvèti tèt nou. Mwen ap plenyen la. Batay sa a ou wè a, e pa batay pou fè pou kò w non. E sa k fè nan dènye, nan youn nan dènye mesaj m te voye ba ou a, m di w, ey, w ap fè sa w ap fè a, ou pa byen fè l non, pa fè batay la otou de ou menm, pa pèsonalize l. Se batay pèp la. Fonksyone dans l'ombre. Gen bagay se pa ou menm ki pou di yo. Fè nenpòt moun la, chèche yon fason, yon koulwa de kominikasyon pou fè l, pou pa ekspoze tèt ou. Paske ou wè nan pozisyon ou ye a, m te toujou di w sa, konnen w gen yon kòd nan kou w. Nenpòt, ak nenpòt ki moman done yo ka rale l. E depi l rale l, l ap fatal pou ou. Ou sonje nan reyinyon n te ye nan, nan, nan konplèks la? M te, m te, m te, m te evoke plizyè pwen avè w. Tèlman m te pale w de, fòk gon estrikti wi ki monte otou de sa w ap fè a. Paske nèg yo gon machin k ap reflechi, ou menm fòk gon machin tou k ap reflechi. Fòk gon selil de refleksyon. Kounye a jodi a, m pa konn sa k pase w, m pa konn kisa k pike w, o frèch, frèch, frèch gratapa, e trèt ki bezwen asasinen kote ou janm wè m gon kouto nan men m? Bon, Fresh bezwen asasinen w konsa ou pa vin touye l ou menm. E touye pou vin touye Fresh monchè. Oh oh, bon w konnen yon moun bezwen touye w konsa. Enben m konn abitye, konben moun ou konnen m konn touye deja nan trèt? Konben moun? Konben fwa m vini m pote ekspètiz mwen, m pote patisipasyon m? Ou sonje sa m te fè nan fèt 18 me ane dènyè a? Hein? Kounye a m wè w ap vini, w ap monte w kreno. Gade tande papa, resezi w tande frè m, pran kab kò w. Pa janm, pa janm fè m radòt konsa ankò tande frè m. Ok frè m, met tèt ou sou zepòl ou, konn sa w ap di, konn sa w ap fè. Paske ou wè nan fòmil sa a, yo fèk kare, ou fèk kare wè trèt, ou fèk kare wè moun. Ou ka rete yon jou, ou tèlman wè trèt, ou tonbe touye tout moun nan zòn nan. Epi se aprè ou vin wè, oh, kèt, sa k pase la? Paske ou menm, ou pa janm mete tèt ou nan yon nivo pou devlope kapasite w pou wè nan nivo. Nan nivo w vle ale a, men kisa w bezwen de plis. Men kisa w genyen, men kisa w manke. Ok, resezi w tande zanmi. Mwen avèk tenten m w ap vin di w ap vin pale sou do m, Fresh bezwen trèt ou, Fresh bezwen trèt ou, Fresh konn abitye trèt ou deja. Nan kisa m konn ye, nan kisa m ye, sa m konn de bagay CPT.